Si w wè nèg la gen madanm, ou wè zong pye li kòmsi ap moute kouch, ap moute chè. Depi w wè zong men li kòmsi ap long, sa ka rive zong men li ka toujou long wi, men y ap gen fòm, y ap bèl, y ap gen bon ti baz ki pase sou yo, y ap klere. Men depi w wè zong men, zong pye pa fè, ou wè cheve tchang, cheve kòmsi nenpòt jan, moun sa ou ka kòmanse di madanm li pa pran swen de li. Sa ou wè la poko anyen. Fanm ayisyèn pa ka okipe gason, men si nèg la te gwo jan l te ka gwo, depi li ansanm avèk yon fanm ayisyèn, li vin chèch tankou bwa pen, m pa konn sa k pase. Se sa majorite ayisyen ap di. Yo toujou di fanm ayisyèn pa ka okipe gason. Menm si gason an te gwo nèg, depi li marye ansanm avèk yon fanm ayisyèn, li vin mèg. Sa se yon pakèt moun k ap di sa. Men sa totalman fo. Totalman fo. Sa w konnen k pase? Anpil nèg, lè yo te lakay paran yo, lè yo te lakay manman yo, sè yo t ap viv antre fanmi, yo te manje konbyen tèt lam. Yo ka manje 50 tèt lam on kou. Yo ka manje ansanm avèk zaboka. Yo ka manje konbyen moso manyòk, konbyen moso patat, konbyen fig bannann, on kou sa yo jwenn yo manje. Epi, ou mèt ba nèg la on po ji y ap bwè. Men, di moman li vin gen madanm, li vin fè kòmsi li pa ka manje. Lakay li, nèg la te renmen graten ansanm avèk sos pwa. Kon l gen madanm, y ap pran pòz li pa ka manje graten ankò. Yo ba l on asyèt diri pou l manje, yo ba l on bòl diri pou l manje, li pa kapab. Yo bay on ti moso lam pou l manje, li pa kapab. Sa vle di, li gentan twòp. Yo bay on ti tenbal ji pou l bwè, li pa kapab, fòk li remèt madanm lan ladan l. Sa vle di, li pa ka bwè anpil. Ò, pandansetan, lè nèg la te lakay li, w a di se pran l te pran pou l te manje. Se sa k fè, y ap pale mal yon pakèt madanm marye, di yo pa ka pran swen gason, poutan se pa vre. Mwen menm, pèsonèlman, pou m wè yon madanm marye pa pran swen gason, men kote m pral gade. Premye kote m pral gade, se nan cheve ansanm avèk zong men, zong pye. Sa se premye kote, medam, mesye k ap swiv mwen yo. Se la pou n al gade pou nou wè èske yon madanm marye fè travay li ak si pa fè travay li. Se pa nan gwosè, se nan cheve ansanm avèk zong pye, zong men. Kisa m di cheve a? Depi w wè ou gen yon madanm ki soutni a ou, ki pran swen de nèg li tout bon vre, mwen ba w sa kòm garanti. Nan cheve mesye a w ap wè sa. Paske pa gen yon madanm ki pran swen mari l trè byen pou l kite, pou l wè mari l ap fè cheve tchang. Alò sa ka rive, mari a ka deside fè gwo cheve, men yo pwòp. Men depi w wè cheve a mesye a sal, li gen madanm, madanm sa pa voye zye sou mari li. Swa li pa gen yon enterè ladan oubyen li pa renmen l vrèman vre. Dezyèmman, zong men ansanm avèk zong pye. Paske sa yo se de bagay ki ou ka wè a lèy ni. Depi ou wè nèg la gen madanm, ou wè zong pye li kòmsi ap moute kouch, ap moute chè. Depi ou wè zong men li kòmsi ap long, sa ka rive zong men li ka toujou long wi, men y ap gen fòm, y ap bèl, y ap gen bon ti baz ki pase sou yo, y ap klere. Men depi ou wè zong men, zong pye pa fè, ou wè cheve tchang, cheve kòmsi nenpòt jan, moun sa ou ka kòmanse di madanm li pa pran swen de li. Men se pa nan gwosè. Sa m di nou an se vre e si m manti demanti m nan espas kòmantè a. Majorite nèg ki te konn manje lakay yo, ki te konn bwè lakay yo, yo te gen anpil lapeti, lè yo kwit diri menm graten yo p ap kite, lè yo kwit mayi menm graten yo p ap kite, di moman yo vin gen madanm, kounye a y ap pran pòz yo pa ka manje, y ap pran pòz yo pa ka bwè. Èske moun nan ka antre andan vant ou pou l fè w manje, pou l fè w bwè? Se timidite k ap kraze yo. Guys, sispann di sa, sispann bay madanm marye yo pote chay pou granmesi. Se gason yo ki twò timid, yo pa vle pou madanm yo dekouvri yo manje, kounye a pran pòz yo pa ka manje. E pou mwen menm, premye bagay, si yon nèg ka manje anpil, premye bagay, lè ou gen yon moun ou vin ansanm avè l pou te di, depi ou panse se yon moun ou avè l ka fè vi a tout bon, premye bagay pou te di, ah, baby, m manje anpil wi. An reyalite, moun pa manje anpil non, men ou dwa di, cheri, m manje anpil, sa vle di, di moman m avè w ta nan kay, pa konnen nan tèt kòmsi se yon ti bebe ou pral bay manje. Mwen se yon granmoun ki manje anpil wi. Sa se premye bagay ou ta dwe di l. Di moman moun nan nan kay ansanm avè w, y ap vin ba w manje i konnen pou ki fè vant ou plen paske ou te gentan avèti l, di w manje anpil. Men nèg la pran pòz li pa ka manje, ap pran pòz zizi, yo ba nèg la yon ti kwis poul, li pa ka manje l, fòk li ba madanm nan pi fò, ap pran pòz kòmsi li pa ka manje. Pandansetan nèg la lè li te lakay li, manman l gon ti vyann la, y ap manje l, sè l gon ti vyann la, y ap manje l. So, mesye chanje, mesye chanje, chanje, chanje konpòtman. Konpòtman sa vrèman pa nòmal pou nou. N ap fè yo pale madanm nou mal pou granmesi, ok? N ap kwaze yon lòt fwa.